Hi mes amours, kòman nou ye? Jodi a mwen vin envite nou tout pou nou dekouvri yon atis ayisyen, yon jèn talan ki gen anpil, anpil, anpil kouraj pou l travay. Li gen yon pwodiksyon ki rele Smith Production e li gen chanèl YouTube li ki se Smith Production. Mes amours, Fedlame, Fedlovers, Fednation. Pandan w ap gade videyo sa, pa bliye, lè ou fin gad videyo a pou abòne. M ap ba w yon segond pou abòne. Ou abòne deja? Ebyen, ann sipòte jèn talan sa ki se Smith Production. Chanèl lan la, se pou nou chanèl lan la. Se nou l ap bay sèvis, se nou l ap fè ri, se nou l ap bay bèl ti feyton. Ebyen, ann sipòte jèn sa yo. Ann ba yo love la, ann montre ke yo enpòtan. Smith Production, Fednaelle avè w e Fednaelle ap toujou avè w. Mes amours, pa bliye, pou nou toujou di se Fednaelle ki voye nou a chak fwa nou rive anba yon chanèl ke m voye nou abòne. Pa bliye di se Fednaelle ki voye nou. Li gen yon bèl mizik tou ki rele Istwa lavi m. Se yon trè bèl mizik. M ap poste l sou chanèl la pou nou, pou nou ka wè. Aw, mwen menm tou m tande mizik la, li raple m avèk pase m. Bon, m ap envite nou tout pou n al tande mizik sa ki se Istwa lavi m ke li fè. Se yon trè trè bèl jèn talan. Ann sipòte jèn yo, ann voye yo monte, ann montre ke yo enpòtan, ann montre ke talan yo vo lò nan sosyete nou an. But ann ede yo. Ale kounya sou chanèl Smith Production an pou n abòne avèk chanèl la. Epi pou n ede jèn talan sa. M ap tann nou tout Fedlame, Fedlovers. Ciao!